What's up, what's up guys, byenvini ankò sou chanèl la. Nou konnen deja, non pa m se Bright e mwen pote yon nouvo videyo pou nou jodi a pou m pale de institutional candle a oubyen sa ke nou rele POI. Ok. Premyeman, avan ke m konsidere yon institutional candle oubyen POI, POI, kesyon m gen pou m poze tèt mwen se ki volim li gen. Anfèt, èske l gen volim ladan? Poukisa? Paske anpil fwa nou konsidere POI ki pa gen volim e sa kann endwi nou a lerè. Lè m di pa gen volim, kijan m ka eksplike sa? Pa egzanp, ann ap pran yon senaryo bearish. Ok? Si n ap pran yon senaryo bearish, guys, e ke n ap mete bouji vè sa. Ok? Yon bouji, pa egzanp, ki gen plis wick konsa. On bouji konsa, m p ap konsidere l kòm institutional candle, m p ap konsidere l kòm yon POI. Why? Because bouji sa, li manke volim. Ok? Fòk, premyeman, bouji a, li gen volim. Dezyèm kesyon m ap poze tèt mwen se, èske li pran likidite? Èske li pran likidite? Lè m di èske li pran likidite a, I mean, si n ap gade byen egzanp sa ke m gentan trase la, market lan, li run liquidity to the upside and apre li drop. Donk, mouvman buy to sell lan, market lan make sure ke la, li pran likidite yo, li aktive buy stop, li aktive moun yo, oubyen li met stop loss, li pran stop loss moun, avan ke li drop. Donk, la, bouji sa, avan yo pran likidite sa, yes, m ka konsidere l kòm institutional liquidity. Kounya la, lòt nuans ki gen nan institutional, pa institutional liquidity, institutional candle. Kounya lòt nuans ki gen nan institutional candle a, pafwa, institutional candle a, li pa yon sèl candle. Li gen dwa de bouji. Poukisa? Paske mouvman buy to sell lan, se pa sèlman bouji sa ki pote volim nan. E kijan w ka endike sa? Se lè ke w gen de bouji ki vrèman gen anpil body, ki gen plis kò ke wick avan chit lan. Donk li vrèman fair pou konsidere de bouji sa yo avan chit lan. Ok? Twazyèm bagay ankò, se ke institutional candle an, pafwa li se yon FU candle. Bon, FU candle a, se Ameriken yo ki itilize l. M pa oblije di sa FU a vle di la. Ok? So, yo rele l FU candle paske li mete tout moun deyò, e apre sa li run. Sa vle di ke mouvman bouji wouj sa fè an, anpil fwa institutional candle a, se li menm ki fè l. Ok? Kote ke li mete tout moun deyò. Ok? And then, toutswit apre, market lan fè kisa? Market lan li drop. Ok? Toutswit apre, market lan li drop. Sonje m te di nou nan videyo institutional liquidity avèk retail liquidity, fòk market lan mete nou deyò, fòk smart money mete nou deyò avan yo pran direksyon kote yo ap pran. Sonje m te di nou sa. Sa vle di ke fòk yo seek liquidity a, then yo destroy. Ok? Seek liquidity, then destroy. Donk, sa se dezyèm pwen ke m ka konsidere. M ka konsidere yon bouji konsa kòm institutional liquidity. Certes, li parèt gen ase de wick ke kò, men li run out liquidity. Ok? Dezyèm kesyon se, èske li pran likidite? M p ap konsidere yon POI ki pa pran likidite. Ou di mwens, se bouji ki vin apre la, avan chit lan pa pran likidite. Paske li pi bon lè ke ou pretann market lan pran likidite yo epi ou menm ou rantre. Ok? So, kounya la, mouvman buy to sell sa ki fèt la avan chit lan, nou vin genyen tou lè twa ke bagay m pale yo ki se Trinity. Anfèt, Trinity an pa yon konsèp, m pa wè l pyès kote. Se jis, bon, m panse ke moun ki konn al legliz yo konn sa sa vle di Trinite, e ke mwen menm, mwen konsidere yo twa kòm Trinity paske youn pa mache san lòt, youn pa mache san lòt nan estrateji m nan, e ke m tou rele yo Trinite, right? So, kounya la, guys, lè ke mouvman buy to sell lan fèt, kounya nou vin genyen tou lè twa bagay yo. Nou vin genyen mitigation candle an, nou vin genyen institutional candle an, ke kounya m konsidere de bouji sa yo, paske se de bouji sa yo ki al ede fè mouvman buy to sell lan. And then la mwen gen mitigation candle. Mitigation candle se bearish bouji ki fèt avan ke yo t al run out liquidity and then pou yo destroy, avan ke yo al seek and destroy. Ki diferan de flip supply and demand, guys, e ke m gen pou m fè pale de sa, ki pa yon move bagay, men ki pa smart money, ok? Ki pa yon move bagay, men ki pa smart money, ok? Li ka toujou mache pou ou, si li mache pou ou, congratulations, kontinye travay avè l. Dayè, se sa ke n ap chèche nan market lan, se chèche yon bagay ki mache ansanm avèk nou, epi depi l bon, tou kenbe l nèt. But, li pa smart money, ok? Then, kounya la m vin gen tou le twa bagay yo. M vin gen imbalance, n ap gade la m vin gen imbalance, m gen institutional candle, and then mwen gen mitigation. Ok? So, kounya la, mouvman sa a, an swa, li rele fractal high. Li rele fractal high. Fractal high lan se kisa? Se lè ke ou gen yon wick ki pi wo, an fèt, 5 bouji ou 4 bouji, men gen youn ladan yo ki kreye yon wick ki wo, e 2 bouji apre l yo gen wick ki pi ba, e 2 bouji apre l adwat yo gen pi ba. Donk la nou gen sa yo rele yon fractal high. Donk fractal high lan, se li menm ke market lan kreye avan ke l shift direction. Gen moun ki rele l swing low, gen moun ki rele l swing high. Ok, fractal high lan, se li ke market lan kreye avan ke li shift direction. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral nan market la pou nou chèche tout sa ke nou sot pale yo la. Ok? Donk, la rapidman, n ap wè ke market lan te fin run liquidity. Then, li drop, and then market lan li retounen nan imbalance lan, e ke 2 bouji sa yo ke m te ka konsidere kòm institutional liquidity, but la, m te ka konsidere tou le, la m te ka konsidere tou le 4, paske se tou le 4 bouji sa yo k al fè mouvman buy to sell lan, se pa yon sèl ki fè l, ok? And then, kounya la, bon, mwen m plis renmen konsidere 2. M pa pral konsidere 3, like, twòp espas. Donk, like, m ap konsidere 2 bouji sa yo kòm institutional candle ki konfliye avèk imbalance sa ki te la. But, m panse ke bouji sa tou, li reprezante mitigation candle ou breaker block nan yon lower time frame. Paske la nou nan yon minit, m pa kwè la, m ka ko pale de breaker block, jan mouvman sa fèt lan, m pa menm ko ka pale de li, ok? So, la ankò, nou vin gen menm mouvman kote ke market lan li fin run out liquidity, then li kreye sa yo rele yon fractal high, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok? And then, market lan li chite. Ok? Donk la, m te gen dwa konsidere 2 bouji sa yo kòm institutional candle, but à mon avis, sa te enough. Si n ap gade, bouji sa, wick ki gen, vrèman prèske pa gen wick to the upside and to the downside, li pa gen wick ditou. And then, market lan li retounen sou li avan ke l kontinye order flow an. And menm bagay lan kontinye repete, kote ke la nou gen yon bullish candle, then bouji sa li run out liquidity. Sa se yon konfimasyon ki vrèman enpòtan pou mwen, guys. Kounya m pa rantre nan market lan si mwen pa wè smart money gentan seek liquidity. Ok? La market lan li seek liquidity, then li ready to destroy. Ok? Menm mouvman kontinye ankò. La market lan li retounen sou bullish candle sa. Then li kontinye drop. Ok? Sèt, la nou pa vrèman gen mouvman run out liquidity an, but la li te gentan run out liquidity an. Epi an dezyèm lye, nan lower time frame nou gen dwa jwenn yon seek liquidity. Because nan lower time frame, nan segond, m panse sa, se te yon trend line liquidity ke market lan li vin run out. And right after, ki sa k pase, market lan li chite. Donk la, lè market lan chite ankò, nou vin gen 1, 2 bouji sa yo ke nou ka konsidere kòm institutional candle. Then market lan li retounen avan ke li kontinye drop. Donk la, se order flow a k ap kontinye. Ok? L ap respekte, sonje nan bearish market, market ap respekte bullish candle pou kreye order flow a. Ok? Then la market lan li vin drop, then la finally market lan drop, la nou vin genyen mitigation candle a ou breaker block lan, then market lan li retounen sou li. Ok? La li pa aktive sa ke nou ta pral konsidere kòm POI ou institutional candle an. And mwen pèsonèlman, m pa ta konsidere sa kòm institutional candle. Ok? M pa ta konsidere l kòm institutional candle pou fòma, an fèt, pou fason ke li ye a. Jan m te di nou deja, gon fason bouji an ye. Mwen m pa konsidere l kòm institutional candle because se pa just, se pa tout up candle avan yon drop ki POI ou institutional candle, e se pa tout down candle avan yon up ki yon institutional candle oubyen POI. Se ki itilite l, nan ki kontèks li ye, e nan ki zòn li ye, ki sa l fè. Si l pa gen pyès itilite, m pa konsidere l. Ou plis ap pran yon stop loss, ou plis ap mete tèt ou nan stop loss ke ou ale nan take profit, ok? Then la, same thing happening, ok? Market lan li rive nan mitigation candle an, then li drop. And la, ankò, nou vin gen menm bagay la, market lan li retounen nan mitigation candle an ou breaker block lan ki te la, then li drop. Epi isi a la, nou te gen imbalance ki te la, market lan li retounen ladan. But lè market lan retounen ladan, kisa nou wè market lan kreye ankò? Li kreye one, two bouji ki fè, an fèt, 1, 2 bouji ki fè buy to sell. Then kounya li drop, but lè li drop lan, nou gade, nou wè bouji sa li run out liquidity ki te gen nan bouji sa. And then, la market lan li drop, e ke la nou vin gen mitigation candle nan lower time frame, bien sûr. Epi, li retounen sou mitigation candle a oubyen breaker block, se menm bagay lan, guys. Epi kounya ki sa k pase, li retounen nan espas sa ki te gen imbalance lan ki konfliye a mitigation candle a. E, but, la l pa pran institutional candle a, but, se institutional candle a, pa sa, institutional candle a, se sa, ok? Ah, on dezyèm bagay, on bagay ke m pa di nou, se ke institutional candle a, m pa konsidere l nan wick. Se ouverture bouji sèlman. M pa konsidere institutional candle nan wick. Sa nou rele POI lan, m pa pral trase nan wick, but m ap trase l nan ouverture bouji a. Ok? Nan ouverture bouji a. Si n ap gade byen, n ap wè ke la, mwen trase l nan ouverture bouji a, ouverture bouji a, ouverture bouji a. Ok? So, yeah, m te vle ajoute sa, m te bliye ajoute sa. So, and then, market lan li kontinye order flow li menm jan, menm jan. Donk, an gwo, se sa, se 3 sa yo ke m bezwen pou m antre nan market lan ki se institutional candle, ke si nou rele POI, m pap gen pwoblèm, but m plis alèz avèk mo IC candle, but m plis di IC candle, but pandan m ap fè videyo a, m itilize mo institutional candle a pou nou pa mande m kisa l ye. E IC candle, mitigation candle ou breaker block, epi imbalance price action. And then, lè market la ap kreye mouvman sa kounya, li vin fè sa yo rele yon fractal low oubyen yon fractal high. Ok? Ann gade ansanm nan mouvman sa ki fèt lan la. Ok? Si n ap gade mouvman sa ki fèt lan la, se te yè. Bouji sa, li run out liquidity and then li drop. But right after, market lan li retounen sou bouji sa. Ok? And then li kontinye drop ankò. Ok? So, m espere ke nou te konprann videyo a. M ba nou randevou, guys, nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine.